Dezyèm e dènye deba eleksyon prezidansyèl ameriken ant Prezidan Donald Trump avèk kandida Pati Demokrat la Joe Biden ap dewoule nan Nashville, Eta Tennessee, jedi 22 oktòb la avèk nouvo règleman pou evite 2 kandida yo pa pale an menm tan. Prezidan Donald Trump eksprime dezakò l avèk desizyon an li konsidere ki pa jis. Moderatè deba a se korespondan NBC nan La Mezon Blanch, Kristen Welker. Kanpay Prezidan Trump lan di deba a dwe konsantre plis sou kesyon entènasyonal. Kanpay kandida Pati Demokrat la Joe Biden di Prezidan Trump ap kache fason administrasyon li an ap jere pandemi kowonaviris la. 2 pati yo dakò pou moderatè a chwazi sijè diskisyon pou dènye deba a. Chak sijè oubyen chak segman ap dire 15 minit. Kandida yo ap gen 2 minit pou reponn avan yon diskisyon ouvè sou sijè a. 2 kanpay yo dakò avèk 2 minit san entèripsyon an. Pandemi kovid 19 la se yon sijè ki kapab deside rezilta eleksyon 3 novanm nan. Pandan yon rasanbleman popilè Prezidan Trump te fè sa pa gen lontan nan eta Florid avèk pèsòn aje yo, li te deklare kowonaviris la prèske kaba epi devlopman yon vaksen ap apwoche. Mesaj mwen pou vyeya yo jodi a se optimis, konfyans avèk espwa. Nou pa t fè sakrifis pou granmesi. Jou delivrans lan prèske rive. Nou prèske rive nan koub la. Kandida Pati Demokrat la, Joe Biden, kontinye akize Prezidan Trump, li di k ap diminye enpòtans pandemi kovid 19 la nan moman kantite ka yo pa sispann ogmante Ozetazini. Tounen nan koub la, Letènèl. Viris la poko ap disparèt, l ap ogmante pito, l ap ogmante tankou nou te predi l. Pandemi an gen tandans relege an dezyèm plas kesyon ki abitye domine eleksyon pase yo. Ekspè yo di pandemi an klase an premyè pozisyon devan sijè tankou komès lib, imigrasyon, swen sante, chanjman klimatik, dwa pou fè avòtman avèk kontwòl zam. Mark Jones, pwofesè politik nan Rice University deklare, pandemi kovid 19 la domine yon seri de sijè. Yo toujou egziste, men pandemi an se yon sijè nouvo ki pa t egziste avan. Jodi a, se yon sijè k ap domine aktyalite a e ki detèmine pozisyon kandida yo avèk fason elektè yo pral vote. Fason administrasyon Trump lan jere pandemi an se sijè prensipal sipòtè 2 pati politik yo ap diskite. Repibliken yo pa dakò restriksyon pou fèmen aktivite ekonomik yo pou frennen ekspansyon viris la. Yo mete aksan sou dwa sitwayen yo genyen pou pa pote mask nan figi yo epi respekte distans fizik pami restriksyon otorite yo enpoze. Matt Terrill, estratejis repibliken nan Firehouse Strategies, deklare ke diskisyon yo dewoule sou mete mask nan figi oubyen nivo entèvansyon gouvènman an sou sekirite piblik avèk lòt eleman nan lavi chak moun, se yon seri de bagay n ap obsève jodi la. An kontras, kandida Pati Demokrat la, Joe Biden, ak Demokrat yo mande responsabilite kolektif pou diminye nivo to enfeksyon an epi pèmèt aktivite komèsyal yo rekòmanse. Kandida Pati Demokrat la, k ap domine nan sondaj yo, konsantre pou l fè eleksyon an tounen yon referandòm sou fason Prezidan Trump ap jere pandemi an. Kanpay Prezidan Trump lan, bò kote pa l, pwomèt pou relanse ekonomi an apre fen pandemi an. Pandanstan, plizyè milye sitwayen nan eta Florid kòmanse vote an pèsòn depi lendi 19 oktòb la. Jiska lendi 19 oktòb la, gen prèske 30 milyon elektè ameriken ki swa vote pa korespondans oubyen an pèsòn avan eleksyon 3 novanm 2020 an. Chif sa yo reprezante yon rekò patisipasyon konpare avèk eleksyon pase yo. Yon dosye n ap swiv depi studio nou nan Hyattsville, nan eta Maryland. Mwen se Jean Robert Philippe, Lavwadlamerik.